pwisan e ou reyèl, pa gen tankou w. Alelouya. Devan w tout jenou flechi. Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè, sa l ap kontinye fè pou nou. Nou di l mèsi paske li gran, li fidèl, amou enfini sa a, li fè nou kado. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki pastè ou nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Mèsi paske ou te fè nou dòmi, nou leve. N ap mande w va fè nou gras, akonpaye nou pandan ke nou pral pale nan non w maten an. Jete gras avèk benediksyon sou nou, konsa nou va pale, e ke chak moun ki va tande mesaj sa, nanm yo va beni. O non de Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Mak chapitre 11, le vèsè 12 jisko vèsè 14. Nan demen, antan yo t ap sòti Betani, Jezi te grangou. Depi byen lwen, li wè yon pye fig frans ki te plen fèy. L al wè si li ta jwenn kèk fig frans sou li, men lè li rive kote l, se fèy ase li jwenn, paske se pa t sezon fig frans. Lè sa a, Jezi pale ak pye fig frans lan, li di li, Pèsonn p ap janm manje fig ou te donnen ankò. Disip yo t ap tande sa l t ap di a. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, Èske ou bay fwi? Èske ou bay fwi maten an? Èske ou donnen maten an? Ki fwi ke ou bay maten an? Anpil fwa se bèl flè san zodè. Anpil fwa se aparans. Anpil fwa se moutre w nou ka fè yon bagay tandiske se pa vre. Men maten an, Jezi di w, èske ou bay fwi? Èske ou donnen? Èske ou pwodui fwi maten an? Jezi eksplike parabòl sa pou l moutre mwen menm avè w, apre anpil tan ke n gen nan levanjil, kisa ke nou pwodui kòm aksyon? Kisa ke nou fè kòm kretyen? Kisa ke nou fè kòm kretyèn? Kisa nou bay kòm kretyen maten an ki pou pwouve ke n ap viv pou Kris? Nan demen, antan yo t ap sòti Betani, Jezi te grangou. Depi byen lwen, l al wè yon pye fig frans ki te plen fèy. L al wè si l ta jwenn kèk fig frans sou li. Men lè li rive kote se fèy ase li jwenn, paske se pa t sezon fig frans. Parabòl sa vle di kisa? Lefètke pye fig frans lan li bèl, otomatikman li ta sipoze gen dè fwi a manje. Ebyen maten an, otomatikman ke w legliz, otomatikman w di w ap sèvi Bondye, otomatikman w di w gen lontan ke w se sèvant ou se sèvitè de Dye, ki fwi ke w bay? Kisa ke w pwodui maten an kòm fwi maten an? Kisa ke w bay kòm kretyen maten an? Èske o dènye jou, Kris, lè yo blende w, y ap wè kretyènte anndan w? Èske o dènye jou, lanmou ke Kris manifeste pou ou menm nan, èske ou menm ou repwodui l an retou? Lè sa a, Jezi pale a pye fig frans lan, li di li, Pèsonn p ap janm manje fig ou donnen ankò. Enben, maten an, nenpòt moun ki pa pwodui fwi, nenpòt moun maten an ki rete nan levanjil, li pa poze okenn aksyon pozitif, enben, Jezi nan amou enfini l, li p ap asepte w o dènye jou. Jezi nan amou enfini l, o dènye jou, ou p ap kapab gen lavi etènèl. O dènye jou, Kris p ap kapab fè w gras paske w pa pwodui bon fwi. Maten an, annou travay pou nou pa de flè san zodè. Annou travay maten an pou nou pa de tono vid, men okontrè, annou travay pou nou pote fwi. Annou travay pou nou bay bon donn. Annou travay pou nou egzanplè. Annou travay pou nou kapab yon modèl, yon egzanp e pami lòt yo. E konsa, lanmou Kris la, li va manifeste nan lavi nou. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè w gras maten an. Ke Bondye kouvri w maten an, afin ke w va pase yon bòn joune dan le Senyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase ou nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou yo, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras, fè nou pase yon bòn joune dan le Senyè. O non de Jezi. Amèn.